Zanmi m, frè m, sè m, kowonaviris se pa yon jwèt. Sou nenpòt moun li ka parèt. Whatever tip de moun ou te ye, depi w pa swiv konsiyn yo, ou pa respekte prensip yo, de maladi sa a ou ka viktim. Kowonaviris se yon viris ki jwe tout ti vis. Ki prekosyon ou dwe pran? Rete lakay ou. Piga w soti san w pa bezwen. Evite bay moun lanmen. Gen plizyè fason ou ka salye yon moun san w pa ba l lanmen. Oi, alo, salut, anfòm, ou poze, ak anpil lòt ankò. Pa bay yon moun lanmen, sa pa vle di l pa zanmi w. Pa bay yon moun lanmen se pwoteje tèt ou, se pwoteje tèt mwen. Chak fwa nou sòti oubyen nou te manyen yon bagay, toujou sonje lave men nou. Si w nan lari, si w al travay, toujou itilize kach nen. Se meyè fason nou kapab konbat viris la. Pa kominike ak moun fas a fas. Toujou kite yon distans lè w ap pale ak yon moun. Toujou gen yon ti boutèy alkòl pou dezenfekte men w. Toujou pase alkòl sou telefòn ou, sou laptòp ou. Pa prete moun telefòn ou ni laptòp ou, paske nenpòt kote viris la tonbe, li rete la. Si w te moute yon taksi pou jounen an, ou pa konn konbyen moun ki te moute l. Ou dwe chanje rad ou epi benyen. Viris la, nenpòt kote li tonbe, li rete la. Toujou dezenfekte kay la. Li enpòtan, pòt kay la. Nou manyen l trè souvan. Toujou pase alkòl nan manch pòt la, kle kay la. Si nou swiv tout konsiyn sa yo, tout prensip sa yo, n ap rive konbat kowonaviris. Pandan n ap rete nan prensip yo, pa bliye, toujou rete nan lapriyè. Se Bondye ki wè tout bagay, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Frè m, sè m, ann fè pridans pandan n ap rete nan lapriyè. Ke Bondye beni nou.